Zak asasinay Evelyne Sincère la vin alonje lis moun k ap mouri pa zak ensekirite ki genyen nan peyi a. Men, m pa konnen si nou remake, a chak fwa yon moun mouri nan peyi a pa zak ensekirite a, asasinay, otorite yo gen yon sèl bagay, l'enquête se poursuit, fòk entèl jwenn jistis, nou pral fè tout sa k posib pou ankèt la abouti avèk yon bon rezilta. E yo toujou kondane zak sa, men jamè de la vi moun sa jwenn jistis. Yon moun kapab achte yon sim li al fè, li al komèt nenpòt zak epi l jete sim nan. Men si chak sim ke yon moun te genyen obligatwòman fòk li te aktive li avèk non li, fòk li te anrejistre l avèk non li. E m pa di ke pa t ap gen krim, men itilize yon telefòn pou rele yon moun, pou mande l ranson, m twouve sa t ap trè difisil, paske konpayi sa yo t ap gen enfòmasyon sou moun sa, sou kliyan sa, oubyen sou moun ki ap itilize kat sim sa. Men, kèlkeswa kote w pase, w achte sim jan w vle, yon moun gen dwa gen 5, 10, 15 sim san difikilte. M twouve sa se yon danje li ye pou peyi. E se vre fòk nou kondane, fòk nou endinye, men ki enpòtan an se mobilize pou nou kapab kontrekare afè vant sim k ap fèt nan lari a, ki vin yon pwoblèm ensekirite pou peyi. Apèl telefòn yo trasab, yo kapab trase kote moun nan ye a, menm si li pa di egzakteman nan ki kay, men li kapab bay yon zòn apwoksimativ alèd de antèn relè a ki nan zòn. Se pou m di w ke, kèlkeswa kote yon moun fè yon apèl, si yon konpayi vle, li kapab di men nan ki zòn moun nan ye. Li gen dwa pa jwenn nan kay la dirèkteman, men si lapolis ap fè travay li, yo ba yon zòn apwoksimativ e yo fè yon kadriyaj pou yo fouye dè mezon, m panse ke y ap jwenn ravisè sa. Il suffit ke nou mete lòd. Si nou pa mete lòd, nou pa mete prensip, apèl yo kapab anrejistre. Dayè gen istorik dapèl. Istorik dapèl yo, yo gen tout sa moun nan di a, li stoke yon kote. E si yo vle, yo kapab mete l sou ekout, men avèk otorizasyon, avèk yon manda, Leta vini avèk yon manda ke lapolis, enstans k ap mennen ankèt la, vini avè l pou mande pou yo kapab jwenn enfòmasyon sou moun sa. M panse fòk konpayi sa yo kolabore tou pou frennen zak ensekirite sa, pou frennen afè kidnaping sa, paske li fè nou mal, li fè peyi a mal. Pou nou menm Ayisyen, nou kòmanse pran desten nou an men, pou nou kòmanse idantifye bagay ki anpeche ke nou avanse, idantifye yon pwoblèm ki la, e nou pa janm mete aksan sou li. Se depi kounye a pou nou idantifye pwoblèm yo. Si Leta pa vle pran responsablite l, nou mobilize nou menm pou nou fè Leta pran responsablite l. Egzije konpayi telefòn yo e mete prensip, mete lòd, anrejistre moun yo. Se vre, konpayi yo, yo gen avantaj yo tou. Piske depi gen anpil kat sim ki vann, moun ap mete kat, moun ap fè entènèt, plis kat sim ap vann, se plis kliyantèl la ap ogmante, men li gen yon danje ladan l, danje a nou pa janm wè l, danje a li sou tèt nou, nou pa janm wè l. An nou pa rete la, an nou pa rete la, an nou idantifye vrè pwoblèm yo, pou nou kapab atenn oubyen rive avèk yon rezilta ki pozitif, yon rezilta ki ka sove lavi pa m, li sove lavi pa w, li sove lavi anpil lòt moun, paske vann kat sim nan lari, sa pa gen dwa fèt mezanmi. An nou mobilize pito pou nou mande, si Leta pa vle fè travay li, nou menm nou ka egzije, paske se Konatel ki pou regilarize konpayi yo, sere boulon konpayi yo, se konpayi yo pa ka fè sa yo vle. Yo mete yon aksan sou sa, anrejistre kliyan, epi answit anpeche ke kat sim nan ap vann nan lari a. Dayè konpayi yo konnen sa. Menm lè ke yo retire responsablite, yo di ke se pa yo menm, se de moun ki anndan konpayi a k al vann kat sim nan. Men yon fwa ke yon sim sou rezo a li pa anrejistre, se tou cancel li.